Gade videyo sa jiska lafen pou kapab wè kòman l ap fini. Se te misye ki te marye ansanm avèk madanm ni. Sanzatann, madanm li deside pou l ba l yon bon ti jòf, pou l pase yon trè bèl moman ansanm avèk li. Waw! Pandan misye chwazi pou l pase bon moman ak madanm li, se nan menm moman sa yon moun vin deranje l. M pap ba w manti, menm mwen m t ap deranje. Lè manzè soti, lè l al ouvè pòt, kiyès li wè? L wè se manman mesye a. Manman mesye a salye l. Li di, Waw, kote m t ap viv lan, yo mete m deyò, e paske m pa gen posiblite pou m peye kay kote mwen rete a, e yo mete m deyò nan kay la. Manzè gade manman l di, O, isi a se yon gadri ke l ye? Yo mete w deyò, chache yon kote w al rete. Men m pa kwè se isi a w ka chwazi vin rete. Epi sa w tande a, l tonbe ap pale byen fò ansanm avèk manman misye a, san ke li pa gen respè pou manman an. Lè misye parèt, li di, O, cheri, avèk manman w ap pale konsa? O! Pi sa w tande a manzè gentan deranje.